pran videyo w pou n pase yon seri de mesaj. Ou menm si w ap bay manti, l ap di pou ou konn sa? Kote w soti? Gran Ravin. Pale pi fò. Pale pi fò. Kibò w soti? Gran Ravin. Gran Ravin. Sa yo voye w vin fè bò isi an? Yo voye m vin gad zòn nan. Ki zòn? Zòn anba a la. Anba ki bò? Zòn nan gen non. Ou konn non tout zòn yo? Senkyèm nan. Yo, y ap vin tout kote. Yo di y ap vin tout kote? Wi. A ki lè? Yo ap vin avèk fèt la, yo kounye a ap vini, yo di. Yo te di y ap vini. Kiyès k ap vini an? Bougòy, Ti Lapli? Wi, yo tout ap vini. Yo tout? Menm ti polis ap vini tou. Menm kiyès? Ti nèg ki gen mayo polis la avèk ti polis. Ti polis ap vini tou? Wi. Yo tout. Yo tout. E egzakteman kisa y ap vin fè la? Kisa y ap vin fè nan zòn nan? Y ap vin fè dezòd. Yo vin, lè pa moun di ke zam y ap tire tou. Men èske Bougòy oubyen Ti Lapli k voye w menm? Ti Lapli t voye m. Li voye w vin gade kijan moun ye Sen Leje, kontwole dezyèm avni, a vin kontwole Kòk Dò pou yo? Wi. Kouman manman w rele? Manman m rele Natacha Désir. Kote manman w rete egzakteman? Gran Ravin. Gran Ravin. Men ki presyon yo fè sou ou pou yo voye w vin kontwole zòn nan pou yo ka vin fè dechoukay ladan? Yo di depi m pa vin pot nouvèl la bay y ap tire m. Yo di y ap tire w? Y ap tire ni manman m ni y ap tire tout fanmi m. Ok. Konbyen piti yo itilize konsa? Konbyen piti ki te ansanm avè w? Nou de a. Nou de a. Mwen menm avèk Kiki. Ou menm ak Kiki. E men kiyès ki te gen telefòn nan men yo a? Kiki. Kiki ki te gen telefòn nan? Sa vle di nèg Ravin yo voye w vin kontwole zòn nan la pou yo vin kase kay moun, pou yo vin fè dechoukay, pou yo vin piye moun nan Sen Leje, pou yo vin piye moun nan Watson, pa vre? Ya. E èske nèg sa yo k voye w la? Site non yo pou m tande non yo. Kiki. Non moun ki voye w yo. Bawon, Tije, avèk yon lòt mesye m pa konn non l. Ki voye w, pa vre? Wi. Men ou pa t, e nèg sa yo, e nèg Kili yo oubyen nèg Ti Lapli yo? Nèg Kili yo. Nèg Kili yo. Ok, Ti Lapli pa t la li menm? Ti Lapli yo tout te la. Yo tout te la. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, sèl bagay n ap fè pou ou piti, e etandone ke se yon timoun ou ye, nou va remèt ou a lapolis, epi lapolis pou plis detay. Ok? Bravo.